Coucou, kòman nou ye? Kòman nou ye? M espere ke sa pa pi mal gras a Grandye de linivè a. Non pa nou se Enpòtans Fèy yo. Jodi a nou pote yon ti videyo tou kout kout avè w. Tèm videyo nou an se Men kisa lay ka fè. Èske w te konnen kisa lay ka fè? Si w pa t konnen tou, an nou kontinye. Men sa pa yon pwoblèm non si w te gentan konnen kisa l ka fè, moun pa janm fin konnen. Avan nou kòmanse, n ap mande w tanpri abòne a chanèl lan. W ap gade anba videyo an sou men dwat ou, w ap wè yon ti klòch wouj ki make s'abonner. Ou menm w ap klike sou ti klòch lan. Lè w fin klike sou li, w ap wè l monte pèsonalize. Lè w gade anlè tèt pèsonalize a, w ap wè l make tout. Ou menm sa w ap fè, w ap soti sou pèsonalize a, ou mete l nan tout, epi w klike konsa. Moun, e pa moun ki pral vin di w, e, men enpòtans fèy te lage yon videyo wi, non. W ap gentan konnen paske y ap notifye w sa. Men, pa bliye gade tout videyo a paske mwen gen sipriz pou nou jodi a. Kite yon kòmantè, ban nou yon like. Konsa m ap wè ke ou renmen sa n ap fè a. Epi pa bliye pataje videyo a avèk fanmi ou. Bon, pou n kòmanse, nou konnen lay ki se yon antibakteryèn, antifonjik e antiviral. Lay ki se yon aliman ki redwi to kolestewòl ou. Aprè plizyè etid ke chèchè yo fè, yo rekonèt gen yon efè pozitif lè w ap konsome lay, paske gen kèk kansè ke lay redwi risk yo. W ap jwenn kansè nan lestomak, kansè nan gòj, kansè nan lesofaj ou, kansè nan kolòn e kansè nan ovè. Sa, lay bon pou kè. De plis, li ogmante konbativite sistèm iminitè ou e li ede kò a konbat selil kanserez yo. Se sa k fè m di w ke lay bon pou kè. Lay lan regile to kolestewòl ou, li lite kont sa yo rele move kolestewòl la ki ogmante risk maladi kadyovaskilè yo. Lay bon pou liy. Lay se yon aliman ki pòv an kalori e li rich an potasyòm, kalsyòm, an vitamin A e vitamin C. Lay favorize eliminasyon irinè ou, li stimilize metabolism e li brile kalori yo. Lè w ap konsome lay, li bay sèvo ou yon seri de sinyal de satyete lè w ap manje l. Men sa ou dwe konnen si w vle itilize lay nan rejim ou, fòk ou konsome l ak moderasyon, paske lay ka ba w anpil pwoblèm, lay ka ba w pwoblèm endijesyon, li ka ba w dyare, li ka ba w movèz alèn, sa nou rele dan santi an kreyòl lan. Lay lan osi, li kont vèri. Pou disparèt yon vèri ki sou men ou, sou pye ou, nan kou ou, nenpòt kote l te ka ye an, se jis fwote tou dousman vèri yo ak yon gous lay. Men fòk ou fèt atansyon, fòk ou pa pase lay lan sou po, fòk pase dirèkteman sou vèri an. Remèd sa w ap fè l chak jou jiskaske vèri yo disparèt. De menm tou, lay bon pou akne. W ap aplike l, w ap fè menm bagay la, w aplike l dirèkteman sou akne an, sou ti bouton an, epi apre kèk jou, w ap wè li disparèt, w ap wè li seche l. Vèti antiseptik e antibakteryèn de lay lan, li pèmèt ou evite enflamasyon nan po ou. Lay lan, li bon pou cheve tou. Gen anpil moun ki pa t konn sa. Lay rich an alisin, lay lite kont kap e li lite kont chit. Ou menm k ap fè chit, ou ka toujou itilize lay lè w ap nan chanpou ou, lè w ap lave, nenpòt jan ou itilize l la. Gen moun ki konn di ke pèmanant kase cheve m, m p ap met pèmanant. Ou ka toujou mete pèmanant. Kounye a w ap fè yon trètman a baz de lay, lè w ap lave cheve ou, ou aplike paske ou konnen ou p ap ka fè l pou kite nan tèt ou paske li gen yon move sant. Men, ou annik, lè w ap lave cheve ou, ou itilize lay lan. Epi nou vin jwenn ke lay bon pou zong. Ya, lay bon pou zong. Li ede zong lan fòtifye e li ede zong lan grandi. Se jis pran yon gous, yon grenn lay ou pase nan zong ou. Li sifi, zong ou ap di e zong ou ap pouse rapid. Lay, ankò li anti-alèjèn, paske li diminye plis ke 90 pousan selil yo apre yon ekspozisyon a yon alèjèn. Sa vle di yon moun ki alèji, ou ka toujou itilize lay pou trètman an. Lay ap mete w opa Ou wè valè bagay ou pa t konnen. E sa k fè m te di w ke fòk ou gade tout videyo a. Lay bon pou lay gen 7 vèti e byenfè ki se li prevni w de kèk kansè, li bon pou kè, li bon pou liy, li kontre vèri, li kontre lakne, lay ede w gen bèl zong, li bon pou cheve e li anti alèjèn. Wè tout sa w pa t konnen. Antouka, n ap wè nan yon lòt videyo. Mèsi paske w te ban nou tan w. Bye bye, à la prochaine.